Fanm pa sèlman bezwen kado ak lajan. Ba li lanmou ak afeksyon pou tout tan. Paske fanm, se sèl flè romans ki toujou bay gason anpil chans. Wayòm je fanm se sèl katalòg kote lemonn toujou ap fè dyalòg. Fanm se fil kominikasyon lanmou. Menm lè w damou pou fou, pa janm fè fanm soufri. Paske fanm chire zantray li, li ba w lavi. Bre dlo chagren nan fon je fanm. Gason se sèl ami fidèl ki ka pwoteje l. Panse ak fanm pou tout tan, paske fanm se sèl sèvitè li la avè w pou tout tan. Sispann renmen pou enterè, li fè lanmou danse malè. Ofri yon fi w renmen, bay kè w pou lavi, menm jan ak Mari k te bay Jezi lavi. Paske lanmou se yon kontra, fòk tout jèn gason respekte tout bèl nana. Tout fanm bèl, yo chak gon achitekti natirèl. Depi w wè yo fè w fè lagou ak myèl nan setyèm syèl. Cheve fanm se yon kòn enstriman ki vibre kè w tankou leman. Fanm pa kreye pou pran souflèt ak desepsyon. Tout gason ki gen yon fanm se yon benediksyon. Paske fanm se sèl verite. Te quiero, I love you. Te quiero, I love you. De je w te mèt pete, li fè w li lanmou san dikte. Atansyon! Jalouzi lanmou gen 99 degre malè. Kontwole degre lanmou w pou w pa pran nan doulè. Paske fanm se bebwa fidèl ki toujou sensè. Li se sèl solisyon lanmou ki geri kansè soufrans. Kopye paj lang ou nan paj lang ni. Pou di fanm se yon prensès, imajinasyon n fè lanmou danse karès. Toujou prè pou fè sakrifis pou fanm, pou lemond ka vin pi dyanm. Paske gason se yon zetwal, vant fanm ba l fòm. Kòt tete fanm se yon sewòm, li ba w nanm li fè w vin dyanm. Ba li souri kè w pou lavi, pou lavi, pou lavi.